Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 28, Jan chapit 14, vèsè 27 a 31. M ap ba nou kè poze. M ap fè nou gen kè poze jan pa mwen. Mwen p ap fè li pou nou jan sa fèt dapre prensip ki nan lemonn. Pa kite anyen toumante tèt nou. Nou pa bezwen pè. Nou tande m di nou, mwen prale. Men m ap tounen vin jwenn nou. Si nou te renmen m, nou ta kontan konnen mwen pral jwenn Papa a, paske Papa a gen plis pouvwa pase mwen. Mwen tou di nou sa koulye a, anvan bagay sa yo rive, pou lè yo rive, nou ka kwè. Mwen p ap pale anpil ankò avèk nou, paske chèf k ap domine lemonn lan ap vini. Li pa gen okenn pouvwa sou mwen. Men, se pou tout moun sou latè konnen mwen renmen Papa m. Wi, fòk yo konnen m ap fè sa Papa m te ban m lòd fè a. Leve non, ann sot isit la. 1. Youn nan pi gwo kado ou ka posede se lè ou gen lapè. 2. Ou kapab antrene fason de panse ou pou anbrase lapè Bondye bay nan mitan pwoblèm. 3. Bondye sousye de ou. Lè ou wè li pa retire w nan mitan tanpèt la, ou ka asire li la avèk ou. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou nan Pwovèb 4 vèsè 7. Chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.